Men se sa ou wè, al gade yon twalèt rache, Ayiti se yon nèg ki t ap pale. Yon chanm yon twalèt rache, yon chanm eksetera. Ok, pa egzanp la nou sot antre nan yon chanm la, te gen yon moun la ki nou gade linèt li atè, rad li atè, valiz li, men yo ta sanble an difikilte, yo pa mouri. E je fè ankò yon fwa se kòn li ki te gentan rive dirèkteman sou tèt la. W ap evite travèse distans, w ap fè nan 22 è, w ap antre nan 22 è, zòn kote ki te gen viza, viza la. N ap salye chak grenn fan ALTV yo, ebyen nou twouve nou nan otèl Dèlma 19 la, ebyen otèl Dèlma 19 la kote gen yon dram, kote yo jwenn plizyè moun, plizyè moun mouri nan otèl sa. Konbyen moun ou jwenn, 3 moun ki mouri, ebyen kon majistra konbyen ki ou jwenn ki an difikilte? 7? Anviwon 7 moun. Ebyen w ap kapab gade nan machin nan la, gen plizyè moun, gen 2 moun ki anndan machin nan la. Ebyen se yon dram, ebyen nou. Gen yon moun nan yon chanm, gen 2 moun ke n ap konstate la nan yon machin. E non, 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 non. E nan yon machin, se yon fi, yon gason. Jiska prezan sa fè 3 mò ke nou wè e daprè jij de pè a se ta 3 mò ke li menm li te konstate. Ebyen n ap di w ke sa rive nan yon otèl Dèlma, Dèlma 19. Ebyen nou pral pèmèt ou wè. Gen nou pral pèmèt ou wè yon lòt moun. La se nan yon douch. Byen w ap gade. Byen men ni. Se sa li menm li mouri. Yon gason? Wi. Nou kapab wè nan chanm li te ye a. Sa e rad li, sa bagay pye l. Men sa kote li te kwoke chemiz li. Ebyen. Ou gade telefòn li la, tenis tout bagay, ebyen se li menm ki twouve l la nan moman n ap pale la. Sa yon anplwaye siman. Paske ou kapab wè se yon moun ki t ap goumen, ou kapab wè ki t ap lite a lanmò a, ebyen ou kapab wè nou. Ou kapab gade sou teni li tou, w ap gentan wè se yon anplwaye. Ok, selon teni an. Jiska mentnan nou poko ka Ebyen se konsa. detèmine ki koz lanmò a. Jij de pè prezan, dcpj pral vini, ebyen nou menm nou twouve nou nan otèl Dèlma 19 la, ebyen gen 2 moun nou konstate ki mouri nan yon machin, ebyen. Men èske se sèl mèt otèl la ki arete nan kad sa, pa gen lòt moun ki fè pati otèl la ki arete? Te gen plizyè lòt anplwaye la. Yo ta sanble sou lòd mèt otèl la, yo fè yo ale, epi se sèlman mèt otèl la ki rete, se li menm ki posede arestasyon. Èske nou pa idantifye okenn anplwaye otèl la nan ka, nan dram sa k pase a? Gen 2 ladan yo se anplwaye otèl la, gen youn ki mouri, sa k ap gate bouch la se anplwaye otèl la. K ap gate son an. Kadav k ap gate bouch la se anplwaye otèl la. Kadav k ap gate a se anplwaye otèl la, yon lòt anplwaye otèl ki ale lopital. Ki bilan ou genyen de sa k pase a? Anviwon 7 moun ale. Ebyen majistra se sa nou an dirèk men nan otèl la. Joel twouve l nan Dèlma. La ebyen se konsa anpil moun prezan. Plizyè moun ki mouri anndan otèl sa, men jiska mentnan yo poko bay esplikasyon kòman fè, nan ki koz ki ta ki ta pèmèt moun sa yo rive pèdi lavi yo, ebyen nou an dirèk devan otèl Dèlma sa, se anpil moun, anpil moun ki reponn prezan men nou menm nou an dirèk, ebyen jij de pè deja fè konsta nou wè yon anbilans deja prezan, men daprè jij de pè a te gen plizyè moun. ki te yo te twouve an sitiyasyon difisil, ki pa t kapab pale nan eta trè kritik, yo deja voye yo ale lopital. Se te anviwon 7 moun ki ale lopital, nou wè gen 3 jij de pè a ki konstate ki mouri, men nan antretan yo deja arete pwopriyetè otèl la. Ebyen se konsa, ebyen. Men jij de pè a devan nou. Otèl la. la, ou kapab wè otèl sa, ou konn pa, depi ou konn fè Dèlma 19, ou pa ka di ou pa konn wè l. Se konsa sitiyasyon prezante la nan Dèlma 19 kote yo jwenn plizyè moun mouri nan otèl sa. Ebyen anpil moun mobilize, ebyen sitiyasyon ki parèt yon ti pe. Non otèl la se Ti Nich Hotel, Ti Nich Hotel ki twouve l nan petèt nan yon konplèks, nou pa, men yo jwenn plizyè moun, gen 2 moun ki mouri anndan yon machin, gen 2 moun ki mouri anndan yon machin, epi gen youn ki yo jwenn ki mouri nan yon douch, ebyen lòt 7 yo ki te nan yon sitiyasyon vrèman kritik, vrèman kritik, ebyen yo transfere yo lopital. Plizyè moun ki mouri, nou ka konstate gen plizyè moun ki mouri e pami moun yo se ta 3 moun avèk yon dizèn de moun ki an difikilte yo transfòme lopital jeneral. Lapolis sou lè lye. Wi, sot fè konsta a, kisa w twouve anndan? Frè, w ap gate son an si w ap pale pandan prezans nou la, frè m. Eskize m wi, ou sot fè konsta a, kisa w twouve anndan ou menm? Kisa m twouve anndan? Wi, sètadi, ou fè konsta, konsta kisa w fè, se ou menm ki ka di li, silvouplè. Bon, nou te vin nan otèl la, efektivman, yo te di nou gen moun ki ta mouri anndan otèl la. Antanke jij de pè, nou te vin konstate moun ki mouri. Zanmi, fone sou telefòn nan, fone sou telefòn nan, fone sou telefòn nan. Nou jwenn 2 moun anndan machin, yon rad nou ka al gade, yon mouri anndan machin nan. E answit nou jwenn yon lòt moun ki ta nan yon douch, ki ta mouri tou. Lè n mande mèt otèl la, mèt otèl la te akonpanye nou a lapolis, nou te mande li pou l ouvri tout lòt pòt yo ba nou. Li te di nou pa t gen lòt moun, nou te egzije l pou l ouvri pòt yo. Nan ouvri pòt yo, nou jwenn te genyen anviwon 7 lòt moun ki te nan lòt chanm yo, ki te nan sitiyasyon difisil, men potko mouri, men ki te prèske, pou mwen, ki te prèske mouri. Men kòm m pa yon ekspè, m pa pral di kisa k pase, kisa k pa pase, men sof ke nou te fè apèl avèk 116, ki se anbilans, sèvis anbilansye, yo te vin la, nou te refere moun sa yo nan lopital City 9 Dèlma 19. Lè w di w twouve yo nan eta prèske mouri, y ap respire oubyen kò yo gen vi, kòman w twouve yo ou menm? Bon, si m di yo pa mouri, se ke m wè yo gen vi. Paske depi m wè souf la ap monte sèlman, m kapab di efektivman yo gen vi. Se sa sèlman m ka di, paske m pa yon ekspè, m pa yon medsen ki pral di lè l mouri. Se lè sèlman lè m wè souf li pa bat, petèt m ta ka di li ta sanble mouri. Kisa w twouve? Men m wè souf li ap monte. Nou te fè apèl a anbilans, lè moun anbilans yo vini, yo wè efektivman te mouri, yo te fè lopital. Sa vle di ke pa gen youn ki gen chans jiska prezan te pale ou te di yon pawòl? Non, pa gen moun ki ka pale, pa gen moun ki te ka pale. Men, mentnan sa nou t ap mande w, nan fizikman kòman w twouve w, blese, bati, gen san sou yo? Menm egratignure yo pa gen. Men kisa, ki enfòmasyon, èske responsab otèl la te la, kisa n fè? Kisa responsab otèl la di w? Mèt Responsab otèl la pa janm di nou jiska prezan anyen e se youn nan rezon nou te mande lapolis pwosede arestasyon l toujou. Jiska prezan, mèt otèl la nan men lapolis. Responsab la nan men lapolis, kòman li rele? Bon, misye la, eseye w ap eseye pale avè l. Non, li p ap kite nou pale avèk li, men kòman li rele? Jiska prezan, m pa E ou menm, kòman w rele? Kòman w rele, silvouplè? Mwen se Jean Flory Raymond. Kòman? Kòman? E pa li ka di sa. Kòman w rele, silvouplè? Jean Flory Raymond. Jij kisa? Jij de pè Dèlma. Jij de pè Dèlma. Mèsi bokou. Si nou vle m ta menm fè nou wè mèt otèl la. Silvouplè, fè nou wè li. Mèsi si ou ka fè nou fè sa. Fè nou wè li. E nou ka, nou poko la, al gade kanmenm la bon. Mennen m non. Mennen m non. Ebyen nou, pou ou menm ki apèn branche, nou pral pèmèt ou gon ide de kòman sa ye. Ebyen, dram sa ki rive nan Ti Nich Hotel, ebyen se vrèman, ebyen nou twouve nou la. Ebyen nou wè RAV 4 sa. Sa, RAV 4 sa gen 2 moun nan nimewo l. Gen 2 moun ki kapab wè l gen 2 moun anndan. Ou mèt gade ansanm avè nou, se yon mesye yon dam. Tranzisyon, tranzisyon ou konnen ke. Mezanmi kote kote repòtè sa soti lap gate tout son yo wi. Zanmi Michel Chérubin, kouman Yo, w ap gade tout son, ou sou AMTV. Michel Chérubin. Ou w ap gade son yo.